Cheri, ou konn sa k plis fè m alèz la? Kisa l ye konsa, bebe? E se ke lè m avè w, telefòn ou pa janm sone. Oh! Ebyen cheri, ou konnen m pa enfidèl avè w. Ou konnen se sèl ou m gen. Se sèl ou t pou rele m, men kiyès ki pral rele m ankò? M santi m vrèman alèz wi nan rèv sa. Oh, se pou alèz w ap alèz twòp bebe. Tout zanmi m gen ap felisite m de bagay sa wi. Yo gen rezon yo vrèman vre, telefòn mwen pa janm sone, se sèl ou menm ki konn nimewo m. Pa gen okenn moun k ap pale de nou, pa gen okenn moun ki pou di men sa w fè, men sa w fè, jis mwen avè w n ap byen viv bagay. Ebyen cheri, sa yo pral di sou nou? Anyen yo pa pral di non. E sa t yon lanmou hein? Telefòn ou pa janm sone, menm yon SMS yo pa janm voye ba ou. Genlè mwen menm, Digicel konn voye SMS ban mwen, genlè li pa janm voye ba ou. Cheri, sèl SMS ou m jwenn bebe, sèl SMS ou. Konn sa w pa konprann nan? M gen enpresyon sèl avè m vrèman ou pale. Sèl avè w bebe. Kyèt mesye, depi maten m ap rele kouzin mwen m pa ka jwenn li. Matant mwen malad m ap pede rele l m ba l 10 apèl manke m pa jwenn li. Bon m al wè sa k genyen men depi maten. Oh kouzin, depi maten m ap rele w m pa ka jwenn ou. Depi maten w ap rele m kouzin? Wi. Ebyen men telefòn mwen la pou m pa jwenn okenn apèl. Bon nenpòt 10 apèl manke matant mwen malad menm m ap rele w bay men m pa jwenn mwen. Oh oh, ebyen sa w di m nan, ebyen men telefòn nan nan men m pa jwenn yon apèl manke ditou. M rele w wi. Ah men telefòn ou gon pwoblèm men. Bon m pa konnen men l nan men m la, li pa sone non. Non bon m gad yon bagay. Fò m gad yon bagay monchè. Depi maten m ap rele w men, m pa jwenn ou men. Men telefòn ou gon bagay sou. Non, di m sa pou pwoblèm telefòn ou gen men. Men telefòn nan nan men m li pa sone, sa k pase? Li pa gen anyen. Kèt mesye. Bon m gade. Telefòn nan gon bagay ladan l. Mesye! Kouzin m pa ta ka jwenn ou vre non men. Sa k pase? Telefòn nan gon bagay ladan l? M pa ta ka jwenn ou monchè. Sa k genyen, sa k genyen? Sa k pase nan telefòn nan? Ah, ou mèt kenbe telefòn nan. Mezanmi, manzè te fè Valny kwè ke se sèl li menm ki rele l sou telefòn. Pandansetan, manzè konn sa l ap fè a byen pwòp. Ann swiv pou n wè kòman sa pral pase. Mawozo, kouzin mwen sou mòd avyon l met telefòn nan wi men. Oh! Kite sa pwòp fè tenten.